bay enfòmasyon sou sante yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, pou moun ki vle ansent pi rapid, moun ki vle ansent pi vit. Pa bliye, avan nou kòmanse avèk videyo a, m ap mande pou nou abòne ak chanèl YouTube Enfòmasyon sou Sante a, pou nou peze sou ti klòch la, pou nou pa pèdi pyès videyo. Jodi a Enfòmasyon Sante pote solisyon an pou nou. Medam nou kriye twòp, nou plenyen twòp. Fè Bondye konfyans, avèk Enfòmasyon sou Sante, bebe nou deja nan men nou. Tretman natirèl sa mwen pote pou nou an, mwen pral esplike nou kisa n ap bezwen. Pou nou fè tretman an, n ap bezwen yon jenjanm. Pa bliye mwen di nou jenjanm. Se jenjanm dous la n ap bezwen. N ap bezwen lwil doliv. Tout moun konn lwil oliv, w ap bezwen lwil oliv. Epi, n ap bezwen siwo myèl. Siwo myèl ki pur lan silvouplè. Kòman nou pral prepare, lè nou fin jwenn tout bagay sa yo, kòman nou pral prepare? W ap pran jenjanm lan, w ap kraze l oubyen w pile l, oubyen w blende l. Tande byen sa m di a wi, sa ka rive pa tout moun ki ka blende l, ki gen kouran pou blende l. Gen moun se graje w ka graje l, oubyen se pile w ka pile l, w ap fè l. Kisa w pral fè? W ap pran jenjanm lan, lè w fin graje l oubyen w fin pile l, w ap mete l nan yon resipyan, ou mete l nan yon veso oubyen w mete l nan yon gode. Apre sa, w ap pran siwo myèl la. Pa bliye w ap pran siwo myèl la, w ap vide ti siwo myèl la ladan l. Ou pa vide anpil silvouplè pou l pa fè pat. W ap vide ti siwo myèl la ladan l, epi w ap mete ti lwil oliv la ladan l. Se pa anpil lwil tou, se yon ti kras n ap bezwen. Lè nou fin melanje tout bagay sa yo, pa bliye m te di jenjanm lan n ap blende l oubyen nou kraze li, oubyen nou graje l. N ap vide yon ti lwil oliv ladan l, yon ti siwo myèl men pa anpil. Kisa nou pral fè lè nou fin melanje tout? Kòman nou pral prepare l? N ap fè 7 ti boul. Pa bliye, avèk jenjanm lan ki gen siwo myèl, ki gen lwil oliv la ladan l lan, n ap fè 7 ti boul. Ti boul yo ap gwosè yon konprime, se pa gwo, n ap fè 7 ti boul. Kisa nou pral fè avèk 7 ti boul jenjanm lan nou fin fè a? N ap fin fè 7 ti boul sa yo. N ap kòmanse lè nou gen règ nou. Pa bliye premye jou règ nou. Èske nou byen tande? Premye jou nou gen règ nou, n ap bwè yon ti boul. 7 ti boul la ou mèt mete l nan frijidè. Ou gen frijidè w ap mete l nan frijidè oubyen w ap mete l kote ki fre pou l ka konsève. 7 ti boul. Premye jou règ la, n ap bwè yon ti boul. Èske nou tande byen sa m di a? N ap kòmanse bwè l premye jou règ la. N ap fè 7 jou ap bwè ti boul sa yo m di a. Ti boul ki gwosè yon konprime. Jenjanm, oliv, lwil nou te fè yo, nou te melanje yo. Pa bliye sa m di a, n ap fè 7 jou ap bwè yo. Sou katriyèm jou a, n ap kòmanse jwenn yon soulajman. Se p ap menm jan. N ap bwè jis sou 7 jou. Menm si w wè gen moun règ yo fini 5 jou, gen moun règ yo fini sou 4 jou, men se 7 jou. Se sou premye jou a n ap bwè l. A kisa n ap bwè l silvouplè? Nou p ap rete konsa nou bwè ti boul yo. N ap bwè l ansanm avèk lèt bèf. Si moun nan pa jwenn lèt bèf, l ap bwè l avèk yon lèt bwat, men fò lèt la kri pou l pa bouyi silvouplè. Èske nou byen tande sa m di a? Lèt la pa sipoze bouyi, n ap bwè l avèk yon lèt ki kri. Nou p ap mete dlo ladan l, avèk lèt la sèlman n ap bwè l. Pa bliye, lèt la ap pèmèt nou gen karans pou ovilasyon an fèt pi byen. Jenjanm lan l ap chofe ovè yo. Èske nou byen tande? Jenjanm lan l ap chofe ovè yo. Pa mete lèt la bouyi mwen di silvouplè. Pa mete lèt la bouyi, 7 ti boul nou te fè yo, n ap bwè yo sou premye jou règ la. Avèk règ nou n ap bwè l. Si yon moun règ li gentan fini, li pa t gentan fè tretman sa, l ap tann règ li vini pou l ka fè tretman sa paske se premye jou règ la l ap bwè l. Gen moun règ yo fè 5 jou, gen moun règ yo fè 4 jou, men se premye jou a l ap bwè l, l ap fè 7 jou. Menm si règ ou fini l fè 4 jou, ou mèt kontinye bwè l, w ap fè 7 jou. 7 jou n ap bwè l. N ap bwè tretman sa paske tretman sa se tretman ki vrèman efikas, ki vrèman vrèman bon. Anpil moun jwenn rezilta ladan l, anpil moun remèsye Enfòmasyon sou Sante pou tretman sa, anpil moun pote bebe pou yo vin temwanye, pou yo di kòman tretman fè yo. Pa bliye, nou pap chofe lèt la, nou pap bouyi lèt la, n ap bwè l konsa. Jenjanm lan vrèman bon pou l chofe ovè yo. Èske nou tande byen? Lèt la pèmèt gen karans pou ovilasyon fèt. Pa bliye, si pa gen ovilasyon, pa ka gen bebe. Èske nou byen tande sa m di a? Si ou pa ovile, ou pa bezwen met nan tèt ou, ou pral gen bebe. Paske fòk gen ovilasyon pou ou ka gen bebe. Jenjanm lan pral chofe ovè yo. Ou tande, jenjanm lan pral chofe ovè yo. E sa k fè m di, n ap mete yon ti siwo myèl ki pa anpil, n ap mete yon ti lwil oliv pou nou fè 7 ti boul la, n ap kòmanse bwè l sou premye jou a, n ap fè 7 jou ap bwè l. Men, tretman sa pou nou fè l se lè règ la sou nou. Èske nou byen konprann? Lè règ la sou nou. Mwen ta swete nou enjoy ti videyo sa pou nou tout byen konprann li. Si yon moun pa ta konprann videyo a, li mèt poze kesyon, enfòmasyon disponib, enfòmasyon sou sante toujou disponib pou tout fan li yo pou li reponn kesyon avèk nenpòt lè li a. Nenpòt lè li ye a, jis poze kesyon, ekskize, poze kesyon, enfòmasyon sou sante toujou la pou l reponn nou. Si nou te renmen ti videyo a, m ap mande nou pou nou pa bliye abòne ak chanèl YouTube la. Paske si nou abòne ak chanèl YouTube la, n ap toujou jwenn tout videyo yo. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube la, n ap peze sou ti klòch la pou nou pa pèdi pyès videyo. Si nou ta renmen m pote yon lòt videyo pou nou, n ap kite kòmantè a pou mwen. Men pa bliye lè n ap fè tretman sa, se kwayans nou k ap sove nou. Èske nou byen konprann? Pou fè videyo sa, si w wè ou doute de videyo a, silvouplè pa fè l. Ou pral fè videyo a, w ap mete Bondye aleprèv. Bondye premyèman, w ap mete l aleprèv, epi w ap fè tretman sa. Tretman sa ki natirèl, ki vrèman bon. Piga lè w pral fè tretman sa pou w di, ou kwè tretman an bon, ou kwè tretman yo ban mwen an bon. Non. Depi w pa kwè, piga w fè l paske ou p ap jwenn rezilta, ou p ap reyisi. Bebe w p ap chita nan men w. Nou konseye w tretman, se paske nou konnen tretman bon, anpil moun jwenn rezilta. Men se pa nou menm ki pral fè w jwenn rezilta, fòk ou kwè. Pa bliye se kwayans ou. Si w pa gen kwayans ladan l, enfòmasyon sou sante tou di nou sa, piga nou fè l. Depi yon moun konnen l pa gen kwayans nan tretman natirèl sitou, èske nou byen konprann? Depi yon moun konnen l pa gen kwayans nan tretman natirèl, li pa sipoze fè l. Paske tretman natirèl fò gen kwayans pou reyisi, pou jwenn rezilta. Se jan w wè m di nou an, n ap fè 7 ti boul, n ap pran jenjanm nan nou graje l oubyen nou blende li oubyen nou kraze l, n ap mete ti lwil la ladan l, ti lwil oliv la, jenjanm ki, n ap fin mete lwil oliv la epi n ap pran siwo myèl ki pur, yon siwo myèl ki pur, epi n ap fè 7 ti boul la, n ap kòmanse bwè l sou premye jou règ lan, l ap fè 7 jou konsa. Se avèk règ pou nou bwè l. Ou tande, se avèk règ pou nou bwè tretman sa. Pa bliye fòk nou gen kwayans, mwen di nou sa deja. Paske fanm nou yo kriye twòp, medam nou yo plenyen twòp. Nou di solisyon sa nou pote pou medam nou paske nou pa ka tande medam nou k ap plenyen ankò. Yo kriye twòp, yo plenyen twòp. Se sa k fè, nou al imajine, n al fè rechèch sa, nou pote ti videyo a pou nou, pou nou enjoy nou. Tout moun ki jwenn rezilta silvouplè pa bliye poste rezilta yo pou nou paske nou bezwen nou toujou jwenn anpil rezilta men nou bezwen pou fan yo vin temwanye kisa tretman natirèl la fè pou yo. Nap tann tout fan nou yo pou yo kòmanse pou nou kòmanse avèk tretman natirèl la lè nou fin jwenn rezilta pa bliye fòk nou ekri enfòmasyon sou sante pou nou jis di men rezilta nou jwenn nan anpil fan fèl deja men nou ta vle nou pa vle poste yo men kounya nou pral pran angajman. Tout tretman nou bay yo ki efikas yo, fanm nou yo jwenn rezilta ladann, nou pral oblije poste yo pou n moutre lòt moun ki pa gen kwayans yo nan tretman natirèl yo kòman fanm nou yo jwenn rezilta. Se te zanmi nou Fanm sou Sante ki pote tretman sa pou nou, tretman pou fi yo ansent pi rapid, pi vit. Ciao, à la prochaine!